gen yon defansè, e an menm tan tou, nou pa pè. Nou pa pè menm si ke yo ta fè nenpòt sa yo vle, dayè se Bondye ki bay konesans. Yon moun ta pran kaye a pou fè Nini mal, donk avèk ki objektif? Dayè se Bondye ki bay Nini konesans lan, donk m panse fò moun sa ta reflechi de kiyès k ap voye je sou Nini. Donk mwen menm m se gran frè Nini, m pa ka fè, m pa ka, m pa voye je sou Nini. Men se Bondye k ap voye je sou Nini. Donk fò moun ta panse avèk sa anvan ke pou l ta pran kaye a pou l al fè Nini mal. Donk m panse ke ou bliye sa, ou bliye sa, donk e sa w vle fè m konprann nan, ou konnen nou menm fanmi nou se kretyen, nou pa antre nan lojik sa yo. Donk. Enben ok, m dakò avèk tout sa w di yo. Men, kòm ou pa vle m fè anyen, enben ok, n a gentan pale. Anyen m gen afè m pou m regle. Enben, m ale kòz. Enben, m swete ke m rewè w ankò paske ou lage nou nèt. M pa lage nou, n ap wè. Ou lage nou nèt, donk. N ap wè kòz. Ok. Yeah. Enben, nou kontan wè w, gason. Ni mwen menm tou kòz. Enben, pa gen pwoblèm. Yeah. Monchè, frè pa m, sa k ap fèt? Anfòm, anfòm. E gen lontan nou pa wè, man. Monchè, reyèlman nou gen lontan nou pa wè, man. M te trè, trè, trè bezwen w ijan, ijan, se youn nan rezon ki fè e ou ka remake jodi a m chwazi deplase kite lakay mwen e pou m kapab vin kote w, pou m ka fè yon ti pale ansanm avè w. Apre sa, kòman moun yo ye nan kay la? Monchè, m byen di w tout moun anfòm wi. Tout moun anfòm, konnen. Men, ou vin kote m nan la, jan w ap pale a, pa di m se yon pwoblèm ou genyen. Ou vin kote m, gran fò fè yon bagay pou ou? Ou konnen m pa nan bagay sa yo. Ah, petèt ou pa janm konnen, afè m di w yon bagay. Non, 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 nou p ap rive jiske la. Ok. Asireman ou konnen ke lapèn yon fanmi se pou tout yon fanmi. Dakò. E ou konnen mwen menm, m se moun legliz. Asireman ou konnen sa trè byen. E ou menm, nou se de frè e nou pa gen menm direksyon. Se sa. Mwen fè yon revelasyon, men revelasyon sa m te vle vin kote w pou m chita pale ansanm avè w. Revelasyon an se kisa l ye? M wè nan dòmi ou gen yon travay ke ou menm w ap fè. Travay ke w ap fè a, jounen jodi a m vin di w ke travay sa a, li pa yon travay ki piti. M vle w konnen ke gen de travay ou antre nan pozisyon sa yo, li pa yon bagay ki fasil. Paske lè w atake yon pitit Bondye, se tout anj yo nan syèl la ke w atake. M pa konnen ki moun w ap fè yon travay pou li. Asireman, moun sa ke w ap fè travay lan pou li an, li pa yon moun ki piti. M vle w konnen sa. E asireman m vin di w ke sa gen danje ladan l. Revelasyon an m fè an, tèt mwen bon, se yonn nan rezon ki fè m vin kote w la, pou m di w ke sa w ap fè an, fon kanpe sou li. Monchè, ou konn sa m remake? Se menm ginen sa yo wi, ki avè m nan, ki avè w tou wi. E, bon, m di w, ban m di w bagay. E, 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 kanpe, kanpe, kanpe la. Pa di ki avè m. Mwen gen yon anj nan syèl la. Nou menm papa, sa vle di, non, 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 nou pa sou menm direksyon. Toujou gen yon lwa rasyal. Se vre m ka konprann tankou nou pa sou menm direksyon, men fò w konnen, Ginen yo, se gran zansèt bò kot papa nou. Ou konprann, se ansyen lwa sa yo ki toujou ap mache avè nou. Manno, ban m di w yon bagay. Ou se frè m, pa vre? Gen kèk bagay, Mwen souvan fè revelasyon sa yo. Si mwen toujou pale ansanm avèk ou pou m montre w ke direksyon sa ke w ap pran li pa yon bòn direksyon. Mwen menm, m ka pa ka chanje ide nan panse w, men m ap toujou priye pou direksyon sa pou w kapab chanje l. Monchè, ou pa bezwen priye pou mwen. Priye pou tèt ou. Epi, ban m di w yon bagay, se vre m konnen w renmen gran frè w, men nou menm, nou se gason kanson fè. Sa vle di ou pa bezwen enkyete pou nou. Ou wè ti misyon sa a la, gwo misyon m ap jere pou yon moun la, m p ap di w kiyès non, men Se menm, se menm nan fanmi an moun sa a ye. M ap jwe yon misyon pou li, sa vle di m pa pè, m pa krent, e fò m egzekite misyon sa a. E m ap fè l kanmenm. Nan non lwa yo, nan non Ginen. Ou mèt kwè m. Men cheri a sak pase ou tris ou chita la ou sèl ou deyò a ou ban frèt la sak pase pa gen. M jis pa santi m alèz sèlman. Men sa ki pase ou pa santi w alèz? Nou la avè w frè sè m panse si w gen yon bagay ki pa fè w byen ou ka pale avè nou èske se nou menm ki fè w yon bagay or sak pase w? Non, nou pa fè m anyen. Se jis dosye kaye a. Misye pa ka jwenn kaye a ann sa ki mande respè m anpil. Se poutèt kaye a ki fè w tris ou vin chita nan van frèt la la? Yeah. Sèlman pou kaye a, m konprann ke ou pèd yon kaye, se premye fwa sa rive, ke ou pèd yon kaye, men ou konnen, nou se pitit Bondye, yon sèl kaye ou gen ki pèdi, menm si yo ta fè nenpòt bagay avèk kaye a, bon, se pa sa nou ta dwe panse, men se, ou konnen nou se Ayisyen, m panse menm si yo ta fè nenpòt bagay avèk kaye a, men nou menm antanke kretyen, kretyèn, e nou se pitit Bondye, pa gen anyen ki ka rive nou, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm poutèt yon kaye ki pèdi, se vre m konnen sa ap fè w mal, ou gen bagay, ou gen devwa ladan l, men ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa, w kriye. M konprann, men. Men cheri a siye je w, pa bezwen kriye pou sa. An pa gen anyen Bondye pa ka fè. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Bondye di nou li toujou avèk nou nan tout bagay. Senpman pou nou sensè avèk li. M konnen w konn lapriyè. Gen de bagay pa bay tèt ou pwoblèm pou sa. Se pran jenou w remèt sa nan men Bondye. Nan lavi, souvan fwa, li toujou bon pou gen yon moun k ap konseye w. Pa janm gen moun nan lavi ki twò konnen. E pa janm gen moun nan lavi tou ki fin rive nan lavi. Monchè m twòp koute. Sa vle di m pa pè anyen. M pa pè ni blan, ni ayisyen. Whatever moun ou ye a m pa pè w. M ka konprann ou pa pè pèsòn, men gen yon Bondye nan syèl la k ap tande w. Se li menm ki bay lavi, se li menm ki pwoteje w de kòmansman a lavi. Ou fèt ou pa konn kijan w fè fèt. W ap respire ou pa konn kijan w ap fè respire. Ban m di w yon bagay, moun ou wè ki nan direksyon sa ke w ye an, lè w rive nan yon sitiyasyon li p ap janm kanpe ansanm avèk ou. Bondye toujou di si w aksepte e kwè nan li menm ou mache selon volonte pa l, anyen mal pa ka rive w. Se yonn nan rezon pou m di w ke nan direksyon ke w ye an, ou pa santi se nan yon bon direksyon, m pa ka kont ou. La sèl choz, m toujou gen le swen pou m pale ansanm avèk ou etanke yon frè, pou m montre w ke direksyon sa ke w ap pran li pa yon bòn direksyon. Monchè, ou konnen depi bay radòt levanjil sa yo w ap vin preche m la, mwen m pa mache nan lojik sa yo. Se vre w ap pale bay Bondye nan syèl, mwen menm, m pa gen pwoblèm non, m respekte Bondye. Apre Bondye nan syèl la, nou menm nou kòmande lapè. Lè w kriye konsa devan ènmi w, bay ènmi an pye pou li mache sou ou. Men se pou toujou fò nan moman detrès yo, lè lènmi an li menm li wè l ap fè, lè li wè w jwa, l ap mande sa k pase pou tout sa li fè, li wè w toujou kontan. Men, lè sa l ap vin konnen nou gon Bondye, avèk Bondye anyen pa ka rive nou. Ou pa bezwen tris konsa cheri. Nenpòt sa ke k ta fè nan kaye a, nenpòt sa k ta rive, ou pa gen anyen k ap rive w. Epi tou, yon konsèy, menm si w ta vin jwenn kaye sa lekòl la ankò, piga w pran l. Ou konprann? Jis pou evite kèk bagay pa pran kaye a. Kite men anyen pap rive w cheri ou pa bezwen tris, kriye poutèt sa, nou la avè w. Ok? M konprann ou sis men m ap eseye pou m pa panse a sa toujou but mèsi pou konsèy ou. Dakò cheri ou konnen nou toujou la pou ou. Prepare w pita nou pral fè priyè ansanm, nou pral pale avèk frè e m panse ke l ap konprann nou e nou pral fè yon pase yon inèdtan nan lapriyè pou nou remèt sa nan men Bondye. Ou pa bezwen enkyete. Banm di w yon bagay, Manno, Ou se frè m. Monchè, m konnen m fò. Men tou, m gen pou m pase kote w ankò. Ou gen pou pase kote m ankò. M gen pou m pase kote w ankò. E m gen pou m di w ke sa ki prepare pou ou a, li pa yon bagay ki piti. E m ta swete ou rete obeyi e rete kwè. Monchè, se frè m ou ye. Ou mèt ale, ou vin gate sanm la, papa. Ou vin gate sanm. Ebyen, ok. Ou vin gate sanm. Epi m swete lè w ap tounen ankò, lè w ap retounen, pa vin a pawòl sa yo ankò, tande. M swete w fè sa. Pa vin preche w yon radòt bagay levanjil, ou l reve, vant ou k te plen. Ou te reve m, vant ou k te plen. Ok, pa lage kò w konsa, pa kriye devan ènmi an. Pran fòs ou tande cheri a. Ok? Ebyen ok cheri a, m pap kite w la poukò non, ann antre non. Se chèche m tap chèche w anndan m wè m pa wè w, m vin jwenn ou la, si Liknè vin la li pap kontan menm li wè nou chita la nan van frèt sa. Ebyen ann antre non. Hein? Mwen menm dat m konnen m nan lwa, lwa toujou ap pwoteje m. Bagay Bondye misye ap pale, Bondye pa ka pwoteje m mwen menm. Se mwen ki pou pwoteje tèt mwen, m kwè nan mouchwa m, m kwè nan lwa m yo, m kwè nan ginen m yo. Sa vle di, radòt bagay misye ap vin di a li dèyè fè m pè. E misyon sa, mwen fò m jere l, sa vle di mwen m te gentan fin pase yon kondisyon a Dina, m pa ka blo l. Se vre misye se frè m, men mwen depi m te gentan di m ap fè yon bagay, m p ap tande pèsonn.